Sa fè paw la pa mache, w pa tcheke pou wè? Toujou fè makak detanzantan. Men tout ji sa w ban mwen chè. W ap bwè tou? W ap manje tou kite pou ou? Pou mwen avan m te fè fè l. Kote, ou pa mete ti tabasko ladan ben? Ah, si w vle tabasko, m ka toujou ba w tabasko. Oh, oh, mwen tabasko ki ba l, ah. Ki pou ba l ti asid la? On jèn? M di be m grangou, be fè manje pou mwen. Ban m montre nou timoun. Men. Manje be fè pou mwen. Ji. Be fè ji. Wi, ou mèt vini wi, Steph. Pa gen pwoblèm. I'm eating noodles that baby made for me. Noodles m ap manje. Malad. Mwen di be m grangou. Jodi a m pa fè manje. M te fè mayi moulen a legim yè. Blondedy fè foto avèk rad ayisyen, ankouraje jèn yo. Voye rad ayisyen an ban mwen non cheri, m pa gen pwoblèm non. Depi w gen, voye l pou mwen. Timoun nou konnen m malad. Bouch ou pa pike? Wi. Li pike? Kot poud ou a cheri? Nan twalèt la. Li pike. M t al fè surgery avèk doktè Patrick. E pa malad malad non. I fix my breast. M fikse tete m. Didiorissima. Mwen fikse tete m avèk doktè Patrick. Epi ou konnen m te pran anpil grès pou Konn fè manje. Li fè spaghetti. Li fè ze pou mwen. Bon bagay. Chak maten li fè manje mwen. Wi, mwen t al fikse tete m. Mwen t al fikse tete m avèk The pic I posted, D-Perfect ki t ap anmède m. Wi, si bebe a pral anfòm, bouda vin pi gwo. Bouda vin pi gwo. M retire yon ti grès nan do m, nan vant mwen. Paske nou konnen mwen fè back spasm, mwen gen back spasm. Mòso yo monte youn sou lòt. Depi m pran pwa, doulè a pa bon anpil anpil. Doulè, m pa ka chita. Ou konnen m travay anpil tou. So sa vin fè ke m gen doulè toutan. Non, m pa t retire l nan bòbòt mwen. M te fè sa an 2018. M te retire ladan l an 2018. Non cheri, piman p ap brile nan je m. Wi, m te retire ladan l. Bebe, ou pa manje? Non, m pa manje tout bebe. Oh, oh. Ap mwen kite pou. Manje, manje. Non, m pa manje tout bagay sa. Merci, petite étoile. Avan n ap ri timoun. Bon, nou k mande m. Yes, Claudie Beauty 2020. Yes, chérie. Dijorisma, it's already looking great. I'm not. Wait, ban m di. bebe, se dèyè m parèt. Dèyè m parèt, bebe. Wi. Tou dèyè m? Wi. Ou tout bon, bebe. Manti, w ap vin foure bala ladann mwen. Tout dèyè w parèt, wi. Mayo a nan devan, but m pa wè si dèyè a. Foure bala nan dèyè m, bouche dèyè m. Kòman foure bala nan dèyè m? Just foure bala anba pwent bala fout. Oh oh. Foure l anba faha wi, foure l. Ou pran twòp pwa sou bouda m. Oh oh. Lage tout fòs ou sou bouda mwen. Gade yon kaka! Fout ranje bagay la, merde! Did you fix it? Men ni cheri, w ap jis rale l konsa pou foure l anba sa, that's it. Ok. Li prèske bon. Wi. Get the fuck away from me. Fon ti vire mwen silvouplè. Ou ka vire, men pa fè gwo mouvman, ou konprann? Non, m pa pral leve pye m. Oh, li parèt, li parèt, li parèt. Men kòman l fè parèt si w pa, si w antre li? Oh oh. E paske w pa rantre l byen. Ou di m pa rantre l fon. M pa di w pa rantre l fon. Ou mèt kite l men m fout antre l. Ou pa rantre l. M antre l. L antre. M di w li pa rantre. Mwen santi l antre m di w. Li pa rantre. Li rantre. Bon e mwen k ap antre l m di w li pa rantre. Merde. Li rantre. Ou kapab wè. Li pa rantre. Vant lan plat anpil, m gon bòd anndan l. M gon gwo bout plywood anndan l. Li rantre, li pa rantre. Se sa k fè ke li parèt on ti jan gwo. Wè dèyè a, dèyè a vin pi gwo. Doktè Patrick fon bèl travay. Mwen te fè tete mwen an 2018. M te manke mouri. M pa t ka respire, m pa t ka pran souf. Avanse sa, avanse sa, silvouplè. Mwen te fè tete mwen an 2018. M pa t ka respire, m pa t ka pran souf. Bouda tounen Eudoxie, madan Granpi. Ebyen, kwè nou di D-Perfect se ti pi l ye. M te fè tete m an 2018 timoun m te manke mouri. M pa ka pran souf, m ap tonbe, m pa t bon menm. M vin la m fè tete m, jiskaprezan m manke dòmi sou tete m plizyè fwa paske m bliye si m fè tete m. Mwen manke dòmi sou tete a plizyè fwa. Tèlman tete an, m pa santi l, m pa gen doulè. M pa konn si m fè tete m, mwen pa konnen. Se pandan m ap vire sou vant mwen, m fè shit! M sonje m fè tete m. Sikatris la tou piti ladan l. Tete yo, bèl bagay. Mwen pa santi si m fè tete m. Jiska prezan m ap mande Doktè Patrick ki teknik ke li itilize pou l fè tete. Paske laba, fè tete, fè tete se tou prè lamò w pase. Ok? Kisa m t ap gen si m te rete konsa? M pa t ap gen anyen, men. M rete jan m vle a, m pa. M pa t ap gen anyen non. M pa t ap gen anyen si m te rete jan m te ye a. But, m chwazi pa rete jan m te ye a paske m kapab, paske se mwen menm, se kò m, se afè pa m. Blonde èske D-Perfect nasty? Anpil. Anpil, anpil. The kids golden. Gen 11. The kids are doing great. They fine. Dr. Patrick, Dr. Patrick. Dr. Patrick Saint Louis is my doctor. M konseye tout fi ki ta renmen fè tete yo al jwenn Doktè Patrick. M pa konn pou rès bagay yo, men li bo bouda. Li bo bouda. M te bezwen yon ti kèb sou kote yo la. Kòm nou kapab wè se n ap gade de side yo, li ban mwen yo. Sou kote yo la, epi bouda m, anfen. Men tete yo, gade, gade tete m ki fèt yon semèn, gade, gade jan m ap manyen l, gade, gade. Gade tete yo. Tete yo m pa konn si yo nan lestomak mwen, yo pa fè m mal. M pa gen doulè, m pa santi yo. Yo pa fè m mal, yo pa nwi m, yo pa deranje m. Èske w pa panse se yon sous-estime de soi ki fè w nan refè kò? Ou pa panse se yon sous-estime de soi ki fè ou koupe cheve w kòm gason? Ou pa panse se yon sous-estime de soi ki fè w fè bab ou? Ou pa panse se yon sous-estime de soi? Kèlkeswa sa w fè nan kò w, pa gen anyen pou wè avèk sous-estime de soi. Sa w vle fè ak tèt ou, jan w vle fè tèt ou bèl, jan w vle pran swen kò w, jan w vle wè tèt ou, pa gen anyen pou wè avèk sous-estime. Kòman mwen fè benyen? Mwen gen yon nurse la ki benyen m. Mwen gen yon nurse la. Mwen gen yon nurse la ki vini ki benyen m chak jou. Manman m la li fè manje. Epi mwen gen yon lòt nurse ki vini chak jou ki ban nou masaj. Se nou 3 ki te vin fè surgery ansanm. So, Angel Ho Poutine! Angel Ho Poutine k ap gaye cheve m konsa, k ap ban m cheve konsa, men l anba live la. Mwen renmen tèt mwen jan m ye a. Mwen renmen tèt mwen jan m ye a, gwo bounda, bèl tete, vant plat. Gade, that's it. Se konsa mwen renmen tèt mwen. Marcelin Saintilus, you don't have to be afraid. Doktè Patrick se yon bon doktè, he's a good doctor. Yeah, yon semèn m genyen depi m fè operasyon. M fè tete m, m fè kò m. M pa gen doulè, m pa gen anyen. Alò m gen doulè wi, ou konnen lipo an. Paske mwen m pa t vle fat nan kò m menm, m fè retire tout fat la. M pa t vle fat nan kò m menm, so kò a fè m mal, do m, do m fè m mal. But tete m, m pa santi sa menm, se kòmsi m pa gen tete nan lestomak mwen menm, se kòmsi m pa t janm koupe l. Kisa m met nan tete a? Tete a yo mete silikòn ladan. Tete a gen silikòn ladan, li pa fèt senp. Tete a pa fèt senp, li gen silikòn. Wi, ou pa bezwen pè. Non. Mwen pa ajoute anyen nan tete m, okontrè. Silikòn ki te ladann nan te pi gwo, m retire l, m mete youn ki pi piti. Kounye a tete m pral vin pi piti. Operasyon an pran 3 zèdtan. Operasyon an pran 3 zèdtan paske m t ap fè ni tete m, ni vant mwen, ni do m. Yes cheri, kò se pou w fè sa w renmen. Ou ta pè fè l wè. Si w pa gen, menm si w gen maladi, m gon zanmi m ki vin fè l la ki fè sik, doktè Patrick pa fè l. Doktè Patrick fè operasyon an, li ok. Lè w vin la, doktè Patrick voye w nan klinik, li voye w tout kote nèt al fè tout sòt de tès, tout sòt d'egzamen, tout bagay nèt avan li mete w kouche pou l fè, pou l fè operasyon an. Toutan tout bagay sa yo pa vini pozitif, yo vin nan men l, li p ap mete kouto sou w. So, si w gon pwoblèm, non, ki pwoblèm apre? Non, men tout gran atis nan Hollywood yo, Joan Rivers, tout moun sa yo ta gen pwoblèm, moun sa yo mouri a 90 an. Betty, Betty, kisa sa? Doktè Patrick is in DR. He's in DR. He's not with me at the moment. Ki nimewo telefòn Doktè Patrick ankò? Tape, tag paj li a. Al anba live la cheri, tag paj li a mwen, silteplè. Pou m ka penn li. M pral penn paj Doktè Patrick lan pou nou, nou ka al sou li. Li vrèman bon. Li vrèman bon. Non, operasyon pa m nan, se yon operasyon espesyal li ye. E se sa k fè ke m ap pwomote Doktè Patrick konsa, paske nou travay de konsè. Ou konprann? Operasyon pa m nan, se yon operasyon ki te schedule pou prèske 2 mwa kounye a la. So, Chak operasyon koute yon kòb diferan. Ou pap janm ka di moun nan konbyen kòb paske kò m pa kò w, kò w pa kò m. Epi operasyon pa m nan tou, se yon operasyon mwen fè ak doktè Patrick. M te bezwen wè travay li, li menm tou te bezwen travay ansanm avèk mwen. Ok? So, meyè choz, ou tape non li? Ou ekri l deja? Lontan. Oh, ou ta di m sa, babe, pou m kapab al bagay li.